Ya. Mezanmi, nou kòmanse la, men ti videyo a. M te di nou an. Men ti videyo a m te di nou an. Men ti videyo a m te di nou an m ap fè pou nou an. Ou konprann sa m di w lan? Pou afè kowonaviris la. Vrèman mezanmi, m konnen gen anpil moun ki kè yo pa kontan, y ap panse fè yon seri de bagay. Men remèd la. Men ni men remèd la. E pa gen anpil bagay. Nou pa bezwen kwè nan lòt, kòman m te ka di sa, pa kwè yon seri de bagay. Mwen menm a 100 pou 100 m pa di nou paske jan de remèd sa pa pase nan laboratwa pou di se yon bagay ki al lopital fè yon seri de bagay, men li vrèman serye de maladi. E konsèy m ta ba nou, nou pa bezwen pè kounya, men ni vè sa la nou wè la, se yon vè, byen ke n ka mete l nan lòt resipyan, men nou ka fè l ladan tou. Sof ke sa se blenndè, nan gad lòt bò a la, sa se sa nou ka pa, gen moun k ap konnen l, sa yo vann li la, sa se yon pwavon, konn sa m di w la. Èske y ap jwenn pwavon Ayiti, kòmsi bagay sa fèt tankou, m te ka di laj, sa e laj, gen yon pakèt moun ki konnen laj lan vrèman. E tout moun, tout Ayisyen konn laj lan. E sa se yon, kòman yo rele bagay sa ankò? Bon, depi nou wè l, nou tou konnen l. Sa se yon, m gentan wè kisa l ye. Sa mezanmi, sa mezanmi, sa se jenjanm. Jenjanm, sa se jenjanm. Tout moun konnen. E videyo sa m ta sipoze fè l an espanyòl tou paske gen anpil lòt nasyon k ap bezwen konnen remèd lan pou kowonaviris lan. Sa se si, sa se remèd pou kowonaviris lan. E sa se sitwon. Tout moun wè l, sa se sitwon. Mwen sipoze jwenn sitwon mi an. Sitwon mi an, ou konnen gen sitwon vèt, sitwon mi, gen bon pou desann tansyon, gen bon pou si tankou tansyon an twò ba pou l moute. E tout sa patisipe nan e jan w tande ou kòman ou vin gen yon retoufman, ou pa ka espire byen, tout sa patisipe nan tansyon ou. Ou dakò? Sitwon an ap ede w pou sa. Sa lòt bò a se yon piman. Nou sipoze itilize piman yon ti kras ladan. E mèt bagay la, se sa nou wè lòt bò a. Sa se yon lalwa. Sa se lalwa, mezanmi, bon m montre nou pi prè. Sa e lalwa. Sa se lalwa. Nou wè l byen? Sa se lalwa. Èske nou wè lalwa? N ap pran yon moso lalwa, tankou yon pati konsa. Nou pa bezwen pran twò anpil. N ap pran yon pati nan lalwa. M montre nou tout nèt. Fò ti vire lalwa pou yo wè, paske sa e mèt remèd lan. N ap pran yon moso nan lalwa. E m pral, nan yon lòt videyo ankò, m ap endike nou sa pou n fè avèk lalwa pou pèmèt e nou fon lòt remèd ankò. Men sa se remèd la men. Sitwon, jenjanm, jiwòf, m sonje non an, jiwòf, e sa se pwawo, e sa nou m fon lòt bagay ankò. Sa se bitabonak. Paske e remèd la sipoze gon asid ladan l. E moun ki fè chimi yo konn sa vle di bitabonak, ki asid li genyen. E ankò, sa se bikabonak yo vann li nan peyi an. Sa, moun Ayiti yo konnen e bitabonak la nan lòt fason. Bon m di nou mezanmi, sa se blennde, tout bagay sa ou wè la ou pral blennde yo. W ap bezwen pou pi piti, si w bezwen remèd la pi lou, w ap pran 3 grenn sitwon. W ap bezwen pou piti on grenn sitwon. W ap bezwen yon mòso de jenjanm. W ap bezwen yon kantite jiwòf, tankou pati sa la bon. E w ap bezwen yon moso de pwavon. E w ap bezwen ti kras piman. W ap bezwen ankò yon mòso konsa, men ni, konsa mezanmi, pa bliye met bidabonn, w ap bezwen yon moso e lalwa konsa. I moun k ap viv nan lòt peyi yo, lalwa rele, m bliye, talè m ap bay non an. W ap bezwen yon, sa se yon Pepsi. Pepsi sa gon gaz ladan. Nou wè Pepsi an? W ap bezwen yon ti tak Pepsi. Pa anpil. Mezanmi, lè w fin melanje bagay sa yo, ou fin netwaye tout, ou mete yo, kounya la w ap bezwen yon blendè. Gen moun ki andeyò k ka pa jwenn blendè a oubyen w pa gen kouran, w ap ka fè l yon lòt fason. Men fò l fen pou l kòmsi w pa bwè. Lè w ap mete l nan vè a la, nan dimansyon sa a, vè a pa gen yon nimewo pou m di w lon lit, 2 lit oubyen demi lit oubyen e pou m ba w kontwòl la pi byen. Men, se yon remèd ki efikas. Ou konn tande efikas, pou ko m di tout moun pa bezwen fè kè sote. Mezanmi, bon m esplike nou byen. E gade videyo a nèt. E remèd sa, se yon remèd e ki ap kraze kowonaviris la. Nou pa bezwen pè, si tankou nou wè nou gen ti tous bagay sa yo. Men sa pou nou fè pou mwen. M ap esplike nou byen, nou ap gad remèd la la, tout moun wè, tout jan w pral fè remèd la, pa yon bagay ki difisil pou nou. Premyeman, e nou sipoze fè pli vit ke posib, paske kowonaviris lan, li rive sou ou avèk yon tous, avèk yon gòj grate. Men, pandan 4 jou, kowona nan gòj ou. Li poko desann e nan branch respiratwa w ki pemèt ou pa kab respire. Lè w pa kab respire, se lè kowona gen yon ti jan vin e vin anpil pou ou. E men, sa vle di li gentan vin grandi nan vant ou. Li vin gentan makònen nan branch respiratwa w, kòmsi yon bil l ap manje l. E se sa k pèmèt ou pa ka respire. Men, e pli vit ke posib ou sipoze reyisi avan sa. Bon m di w, 4 jou avan kowona ap rive, l ap nan gòj ou, l ap ba w ti gòj grate, w ap touse, mezanmi. E men remèd la, se remèd sa k sove m tou. Paske m te gen tout sentòm yo mwen menm. E apre yon pakèt tan, m fin fè rechèch, m retwouve remèd la paske m pa t vle ba nou yon manti oubyen ap di nou yon remèd m konnen k pa vrèman. E bon m di nou. Sa la mezanmi, e koute, sa n ap fè pou mwen meni. Lè nou la, nou wè, èske nou konprann sa m ap di nou an la byen? Ok mezanmi, nou kontinye. N ap kontinye videyo an. Lè n rive la, apre, pandan li nan gòj nou, li pral chache pou l desann. Mwen fè ti kanpe videyo sa pou nou, paske l ap pale tou mezanmi. E li pral desann. Sa n ap fè, n ap gentan bwè, n ap bwè e remèd lan. Remèd sa depi n fin blende l, e nou fin blende l, l ap fen, li p ap anpil. N ap mete l nan yon vè konsa, yon ti tou piti, e n ap bwè l pandan 3 fwa. N ap bwè l, n ap bwè l pandan 3 fwa chak maten. N ap bwè l pandan 3 jou, 3 fwa. Kounye a n ap bwè l yon, n ap bwè l jodi an, nan maten, e avan nou manje. N ap bwè l an demen nan maten avan nou manje, apre sa n ka fè tout bagay. N ap bwè l apre. Men, menm lè w te gen grip, ou te gen fyèv, konsèy m ba nou, pa kouri al lopital pou di n pral trete. Non. Remèd sa m ap ba nou la, nou wè tout bagay yo, gad videyo a byen, e nou deja trete. Nou deja trete. Se yon bagay m si nou deja trete. E pandan 3 jou an, l ap gentan netwaye tout bagay pou nou. Men, e si tankou nou wè nou gen pwoblèm respiratwa, tout moun k ap viv Brezil, Ajan, tout peyi nèt, e Lèzeta, tout moun nèt. M potko fè videyo sa vrèman, m konnen m t ap soufri, men m t ap fè anpil rechèch. Sa n ap fè, nou pral lopit, nou, bon, nou ka al nan yon klinik, n achte yon ponp. Nou ka al nan yon klinik, n achte yon ponp pou n ka, lè n pa gen, lè n gen ti pwoblèm respiratwa, pou n ka pèmèt e nou respire byen. E apre sa, n ap kontinye bwè remèd la pandan 3 jou, l ap fè tout bagay. E m gon lòt remèd m ap ba nou ankò. E sa se pou lave yon seri de bagay pwòp pou anndan nou, pou gòj nou tou, pou n santi nou alèz, pou n pa fonksyone de grip. E m ap ba nou, men se yon lalwa. M ap ba nou nan yon lòt videyo, mezanmi, paske videyo se yon ti jan long. Ebyen, mezanmi, men remèd la, nou wè l nèt. M gentan fin esplike nou tout bagay. Tande videyo a, retounen tande l ankò pou n pa fè kè sote pou afè kowonaviris la ankò pase li touye anpil moun vrèman, men nou t ap fè anpil rechèch pou nou. E mezanmi, silvouplè, lè w ap gade videyo a, aprè w fin gade l oubyen avan w gade l, e prefere avan w gade l, ban m yon like. E non sèlman w abòne avèk chanèl videyo an ye, abòne a chanèl la. E moun, men kijan w abòne avèk chanèl la silvouplè mezanmi. Pandan w ap gade ti videyo sa la, w ap gade ti videyo sa la, w ap pran yon kote nan videyo a, make videyo an lè w ap gade l, tankou videyo sa m ap ba w w ap gade l, lè fin w ap pran yon kote anba videyo a, make suscribir. Sa se nan peyi espanyòl, w ap wè l make konsa, men Ayiti w ap wè l make abòne. W ap wè l make abòne. Men ni mezanmi. Bon, men ni, w ap wè la m mete ti dwèt la sou li, kote l make abòne anba videyo a w ap wè l make. Men sou lòt bagay w ap wè l an wouj, sa w ap wè l an wouj, se tankou m klike sou li. M klike sou li la, kounye a l make suscribir, kounye a w ap wè l make abòne. W ap wè l gon ti klòch bò kote l, w ap klike sou li la, ou klike sou ti klòch lan, lè fini ou pral la, ou wè l make pèsonalite, Ayiti w ap wè l make tout, w ap wè l make pèsòn, lè apre sa ou pral anlè a kote ti klòch lan ye a, w ap di tout. Depi w klike sou sa la tout, aktyèlman ou abòne avèk chanèl mwen an, chak videyo k tonbe, w ap jwenn li. M pote anpil enfòmasyon pou nou mezanmi. E apre sa n ap wè men remèd lan, men remèd lan, pa anpil. Ebyen m ap di nou mezanmi, priye, lè fini bwè te jenjanm tou, chak nou pral dòmi aprè midi, bwè te jenjanm, moun ki poko genyen. E menm lè w pa genyen tou w ka fè remèd lan. E paske li pa bagay, men si w genyen ou fè remèd la, l ap pi bon. Men si w poko genyen, ou poko gen tous, depi w gen tous, ou ka fè remèd la, men ou ka bwè ti te jenjanm, toujou bwè te jenjanm, pa kite nou san jenjanm lakay nou. Gen yon lòt bagay m bliye di nou, asid. Asid yo fè pou lave vyann nan mezanmi. Depi w santi gòj ou ap grate w, pa gen gagari lan gòj ou, asid la. Nan lòt videyo a m ap montre nou. Ebyen, m voye nou ale, gras Bondye, e m kwè remèd lan ap ede nou pou n pa fè kè sote oubyen ap mal viv paske maladi an ap fè anpil dega. E mezanmi, m di nou mèsi paske nou pral abòne avèk chanèl la, mèsi anpil.